Lè m di piyay lan, se pa blag non. Se pa blag m ap bay non. Imajine w, ou ret lakay ou, ou nan yon inivèsite, w ap etidye gratis. Gratis, gratis wi. Ou pran kou w vle, ou chita lakay ou, ou etidye, epitou yo ba w sètifika w. Sa pa piyay. Sa pa, ou pral wè byen. Ou pral wè trè klè. Lajenès, moman sa, nou sipoze konsantre nou. S on moman kote ke pou nou ap pran gwo sètifika, sa vle di ke bagay entènasyonal, gwo bagay. Gade, nou pral wè byen, nou pral wè èske se pa piyay. Pa egzanp, se tout kou w vle pran, se sa w vle pran. Pa egzanp, ok, nou nan enfòmatik sa la. Enfòmatik la, wi, gade l. M pral montre nou byen pou nou wè konbyen moun ki enskri nan enfòmatik la. Paske si m pa montre nou l, sa vle di ke nou menm, etankou, nou menm, nou pa ladan l. Men li. Konbyen moun ou wè ki enskri nan enfòmatik sa? 50 mil moun. 50 mil moun ki enskri ladan l. M ap gade l klè la. Sa vle di enfòmatik de baz sa, men li, men kote wè, bon, sa wè, matriculis gratis, wè, gratis! Ou pral fè enskripsyon, se enskripsyon li di w fè la gratis. Se pa de kou non, inivèsite sa li menm, li bay gratis. Kounye a ou menm ki sa w fè, sa vle di ke ou pa degaje w, ou pa degaje w vin pran piyay pa w. Ou pa degaje w vin pran piyay pa w, e sèlman chita. Nan yon sosyete, tout bagay nèt enteresan. Pa okipe pèsòn moun ki pral di w etidye sèlman. O, kòman etidye sèlman? Non. Men tou pa asepte yon moun tou k ap di w gade fim sèlman. O, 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 kòman? Sa vle di pou m rete m ap gade fim sèlman. M pa ka ap etidye sèlman, ni gade fim sèlman, pran plezi sèlman, men tout gen plas yo. Tout nèt gen plas yo. Ebyen, si e pa sa, vi ap san sans. Men konsa tou, ou sipoze di bon, men sa k pase. Mwen pral kite 15 minit pa jou pou m enskri sou sit sa pou m aprann. Ke bon li an pòtigè, etsetera. O, gen ki, m ba nou deja ki an fransè, ki nan tout lang. Moun ki konn pale pòtigè, oubyen tou konsa tou ka aprann pòtigè sou chèn sa, ou w ap grandi. Se jis pou m montre nou konbyen avantaj ki gen nan sit sa la. Konbyen avantaj? M ba nou plizyè deja. Gade, gade, gade tout sa w ka aprann. Gade, gade enfòmatik, bagay lang, plen lang wi. O, espanyòl. Pa de bagay ki gen la non, fransè bazik. Imajine w, w ap pran sètifika w a distans. Se pa ti kou non, se pa ti bagay ki la non. Se pa ti bagay ki la, tout nèt gratis, tout nèt, wè. Gade, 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 gade sa. Gade sa. Li gen plis ke 200 kou gratis. Li ekri la, m sèlman ba l yon zoom la pou nou ka wè. Pou nou ka wè plis ke 200 kou gratis. Wè, plis ke 200 kou gratis, kote ke w ap byen pase nan stil ou, w ap aprann, se grandi w ap grandi. Men li, men li, men kote l di l, men kote l di l a. Fò nou wè l byen, men li, men kote l di l. Plis ke 200 kou gratis. Bon, bon, de tout fason, de tout fason nou ka wè, nou wè l, men l devan nou la. Yon moun, si ke ou pa degaje w fè enskripsyon, gen anpil moun ki ap swiv mwen la, ki Ayiti, ki aprann pòtigè. Yo aprann pòtigè, yo ka ale, yo aprann. Wè, yo aprann, yo jwenn sètifika yo nòmal. Sètadi ke, ok, yon lekòl li menm, m p ap eseye konvenk nou dayè, se pa pou mwen nou pral etidye. Se pa pou mwen. Ou konprann? Sa vle di ke pa gen yon moun ki pral di se pou mwen ke li pral etidye. A, li ba w tout kou, ata kou gita, wi. Ata kou gita l ba ou. Pa egzanp, kounye a w pral di m gade kou administrasyon. Ok, bon, bon. Lè m pran kou administrasyon sa, oksilyè, li ba w nivo oksilyè. Ki gen 44 mil moun enskri. Ok, men li. 44 mil moun, 40 lè, ok, bon. Bon, m tounen nan enfòmatik lan. Ki gen 50 mil moun, 50 mil moun, n ap kontinye pa egzanp. Kou, bon, men yon kou makiyaj ki gen 120 mil moun ki enskri, men ni. Kou makiyaj, a e di ke, a e di pou ka rive konn makiye moun, etsetera, 120 mil moun enskri. A e di 120 mil egare yo ye. Men li, men kote l make l. Sa e di 120 mil egare, sa e di nou menm, nou pa ka patisipe tou. Lajenès, wè moman sa, nou sipoze fè tout bagay, tout bagay nèt. Sa vle di ke m p ap di moman sa se sèlman pou etidye, eksetera, bay blòf. Sa vle di sa pa egziste. Bon, mwen menm espesyalman, m p ap pran tout tan m pou m ap etidye sèlman. Se yon bagay ki enposib. Oh, fò m enjoy mwen tou, mèt la. Fò m enjoy mwen. E sa fè anpil fwa, nou ekri m, nou pa jwenn mwen. Nou panse m sipoze rete devan WhatsApp la la nèt? Non, men fò m enjoy mwen. Gen de fwa m gade, pa gen moun ki ka gade feyton pase m. Pa gen moun ki ka gade fim pase m, paske se yon kesyon de orè. Men fò m enjoy mwen. Men tou, fò m enskri la tou yon fason, oh, yon fason pou m ka ap pran konesans. Ok? Sa vle di ke yon fason pou m ka ap pran konesans. Bon, de tout fason, de tout fason, lajenès, moman sa se moman pa nou li ye. Ale sou sit sa. Wè, ale sou sit sa. Lè fini tou, pa fè erè gade videyo sa san w pa pataje l. Pataje l. Gade, gade, gade anba videyo a. Oubyen si se sou Facebook ou ye, pa anlè. Ok? Pa anlè. W ap wè m mete link lan tou. Klike sou li. Pataje l avèk yon lòt. Pataje l. Pataje l. Paske yon sosyete pa ka mache avèk yon grenn bagay sèlman. Se tout bagay nèt. Se sa k fè ke w ap wè plizyè chèn YouTube, chak ap pale yon bagay diferan paske se sa k yon sosyete. Èske tout moun ka pale de nouvèl? Bon, tout moun pral di w nouvèl Ayiti, pase Ayiti. Ok, tout moun nèt kwense nan nouvèl. Hein? N ap kwense nouvèl, sèlman nouvèl. Men non, yon sosyete pa ka mache sèlman ap bay nouvèl de yon peyi. Fò genyen k ap bay nouvèl, fò genyen k pale de mizik, fò genyen k pale de kilti ayisyèn, fò genyen k pale de feyton, e fò genyen tout bagay, fò genyen k pale de lasante. Tout kalite moun nan yon sosyete, tout moun bezwen sèvis. Ebyen nou menm lajenès tou, nou sipoze etidye tou. Nou sipoze ale swiv jan de bagay sa yo tou. Pandan ke ou kite yon ti tan pou lòt bagay, ou kite yon ti tan tou. Ah, se bay sit lan, li pa gen okenn enterè ladan l, dayè e pa pou li sit lan, e pa anyen. Kèt, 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 ban, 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 klik. Epi tou pa bliye sa, pa bliye sa. Gade byen, gade byen. Èske w panse nan moman sa, hein, èske w panse nan moman sa, li pa enteresan, li pa enteresan pou gen yon nivo nan enfòmatik? Trè enteresan, trè enteresan. Ou bezwen pou konn kijan pou kreye yon email, ou bezwen konnen kijan pou ouvri yon òdinatè, ou bezwen konn kijan pou l fonksyone. M fè yon bèl liv enfòmatik pou nou wi, bèl liv wi. E se si n gon kou la k pral kòmanse le 16 janvye. L ap fini 20 fevriye, yon mwa sèlman, yon mwa. Nan yon mwa, ou konn manye yon òdinatè, sa s on jwèt? Èske sa s on jwèt? Nan yon mwa, ou ka fè sa w vle nan yon òdinatè. Hein? Ka fè, lè m di fè sa w vle a, sa k enpòtan pou ou, ou konprann? Bon, gade m, gade, gade jan w wè m nan mitan yon pakèt ti ekriti byen bèl, eksetera. Se PowerPoint, wi, ki fè l. Se sou PowerPoint, wi. Videyo sa, m annik pran l, m redui l, m mete l nan mitan PowerPoint lan byen bèl. E sa e konesans pou nou genyen, lajenès. Gade, nan moman sa la, tankou nan nimewo 9 lan, m pale de email. Atò pou pa ka kreye yon email, voye yon email bay yon moun, resevwa yon email. Tankou, ok, bon, kou sa w pral fè la, se sou email ou yo pral voye sètifika ba ou. A di ou pa gen email, ou konn kijan pou kreye, a di ke non! Rantre an kontak ansanm avè m, men nimewo m la sou ekran, se ekri m yon fwa. Di a, pwofesè konn sa k pase, bon, m vle patisipe. M fè liv lan pou nou, mwen ba nou kou an gratis. Liv lan sèlman vann 20 dola. A di nan nenpòt peyi ou ye, w ka patisipe. Tout bagay se sou nèt. W ap sèlman konekte avè m sou Zoom, m pral di w kijan pou konekte. Pa kite moman an pase pou pa enskri. Mwen pral di w kijan pou konekte. Lè w konekte ansanm avè m, kisa k ap pase? La, ou pral swiv ti kou, ou pral konn kijan pou manye ti òdinatè. A, m pa gen òdinatè, pa gen pwoblèm. Ou gen liv la nan men w ki gen tout bagay yo nèt. Kounye a w bezwen voye yon email, ou rale liv ou. A, m sonje jan l te montre m wi. M sonje jan pwofesè a te montre mwen l. Men l nan liv lan la. A, m swiv tout pa yo paske m te la. Epi tou m fè afè m. A di w patisipe. Bon, imajine w, kisa w pral fè avèk 20 dola, bagay, eksetera, kòmsa. Wi, l ka fè anpil bagay. Men l ap pase, men pa bliye konesans sa rete pou lavi. Pou lavi, ou rive yon kote ou rale òdinatè w la, a m konn ki Windows ki sou li, a m konn ki sistèm operasyonèl ki sou li, a m konprann, eksetera. Paske ou te aksepte fè m konfyans, ou antre an kontak ansanm avè m, ou aprann paske ou konnen ke m prepare pou m ka met konesans sou ou. Bon la, ou wè, ale sou sit sa, al enskri pou nou ka etidye lajenès, paske tout bagay enpòtan nan moman sa, epi tou, rantre an kontak ansanm avè m, rantre, fè sa, fè sa, fè sa kounya. Pa pèdi tan, rantre an kontak ansanm avè m pou w ka gen konesans nan teknoloji, nan enfòmatik.